Bonjou, bonswa. Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Pa bliye w sou chanèl Mike Design Haiti a, chanèl verite a, but m panse m pote yon ti tutoriel pou nou jodi an, m panse k ta vrèman enterese nou. Se kòman ou ka gen 50 gigabay avèk Natcom. M panse Natcom fè sa, se paske se fèt Natcom. E anplis Natcom vin avèk yon bagay ki rele kore kliyan. M panse nou gen dwa pa konn sa kounya paske bagay e fenk parèt sou teren an la. M te vle pataje l ansanm avè nou. M fè l deja, m wè l bon, m pataje l ansanm avè nou paske chanèl sa li menm, but li pa janm pataje anyen ki pa verite. E pou fè sa, w ap al nan SMS, kote pou voye SMS sou telefòn ou an. Ou konprann? W ap al kote pou voye SMS sou telefòn ou an. Epi, w ap peze plis la. W ap peze plis la, vle di pou ka mete, pou ajoute yon lòt nimewo, e w ap voye SMS la. Epi w ap mete 3 1. 111, 3 1. Sèvis kliyantèl la, panse tout moun ka konnen sa, 111. E aprè, epi ou ekri an majiskil nèt tout sèlman. Ou ekri chanj, padon, an majiskil sèlman, chanj, epi ou mete yon tirè. Tirè sa m mete a, se li menm pou nou mete. Pa bliye sa non, tirè m mete a, se li menm pou nou mete. Ou mete tirè a, epi pa bliye sa, sa trè trè enpòtan. Bon, ou dwe mete tout lèt yo an majiskil, epi tirè a, jan nou wè m mete la, pa met lòt tirè. Tirè sa li menm pou nou mete, konprann? Li menm pou nou mete. Epi ou mete, ou ekri data. Data. Epi la, lè w fin ekri sa la, epi ou send li. Ou voye l, ou voye l ale. Bay 111. La, m panse, w ap jwenn yon mesaj. Konsa, wè sa se de fwa m te gentan fè sa, plis sa m sot fè la kounye a la. E w ap jwenn yon mesaj ki di w resevwa 10 pwen pou 50 MB. Montan sa pwodui ap dedwi nan balans data. M panse l ap, y ap voye yon mesaj konsa ba ou enpi lè ou fin voye l y ap di w verifye kont ou, but w ap fè 102 enpi w ap jwenn data a nòmal. But m te gentan fè l, kòm m te gentan fè l, m ap al verifye ansanm avè nou pou m montre nou konbyen entènèt yo ban mwen pou yon mwa, ou konprann? Konbyen entènèt yo ban mwen pou yon mwa. M ap al verifye l ansanm avè nou, swiv pou nou wè. Bon, se pa manti, chanèl sa, kòm m di nou deja, se bagay verite m pataje sou li. M pa fè bagay, m pa fè bagay tankou kòmsi pou m gen view, ni pou m gen, ni pou m gen swadizan abòne, m pa fè sa. M jis fè bagay la pou m konnen l ap satisfè moun nan ke m, k ap jwenn li an. Ok. Ban m retounen, m gon bagay m te fè sou telefòn nan. Menm si se pou entènèt sèlman, m mete sou LTE inikman. But si m mete sou LTE inikman, li pa ka rele moun. M retire l sou LTE inikman. Epi m pral fè balans mwen. 102. Ou konprann? Ou fè 102. Ou voye l ale. Epi sa w tande a la, men SMS yo ban mwen, men megabay yo ban mwen. Ou wè, megabay sa ap fini jous lòt mwa, paske se pou yon mwa yo ba ou l. M panse sa ap itil ou kanmenm. Lè yo di w 50 megabay la, lè yo voye mesaj la ba ou, y ap di w 50 megabay. Ban m retounen sou li ankò pou m montre w. Y ap di w 50 megabay. Men 50 megabay sa se 50 gigabay li ye. M panse nou wè sa yo ban mwen an. Y ap e 50 gigabay. Ou konprann? 50 gigabay li ye. N ap li mesaj la byen pwòp, n ap wè. M panse sa poko sikile, li sikile wi, men kèk moun ki konnen, poko gen anpil moun ki konnen. M panse l ap itil ou kanmenm. Si w se yon abòne m, m di w mèsi, but si w poko abòne tou, m envite w fè sa, epi envite de twa zanmi w abòne tou. fanmi w, tout sa, pou abòne ansanm avèk chèn nan, paske chèn sa pa janm se pa yon chèn ki janm lage vye trik, ou konprann. E mèsi, se te Mike Design Haiti ki te ansanm avè w.